Onè respè lasosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo a. Nou pral pale jodi an, m pral esplike nou egzakteman kisa k pral rive. Kisa manman linivè a pral fè, kisa manman lanati pral fè, kisa k pral rive avèk nou. Nou rive nan yon pwen, anpil fwa n ap pede pale, nou di gon netwayaj ki pral fè, gon triyaj ki pral fèt, gon seleksyon ki pral fèt. E linivè an pral fèt. Lanati an pral fè l. Sitou avèk ras nou. Men sitou, m vle pran ti tan sa pou m konsantre m sou Ayisyen, sou pèp ayisyen an. Nou pral rive nan yon moman, linivè an, lanati, pral sèl chèf k ap dil avè nou. Ou konn poukisa? Paske gon netwayaj ki pou fèt. Sa fè anpil fwa la, gen kèk tan, gen anpil moun k ap rele, k ap di reveye nou, netwaye kè nou. Ou wè jan nou vin mechan? Ou wè jan nou vin ipokrit? Ou wè jan nou vin raz? Ou wè jan nou vin san valè? Ou wè jan nou vin san moralite? Ou wè jan nou vin ensansib avèk youn lòt? Ou wè jan nou vin ipokrit? Ou wè jan nou vin mechan? Ou wè jan nou vin sousou? Ou wè jan nou vin raz? Nou vin nyè? Nou fè lanati wont. E manman lanati pral fè yon netwayaj. Li pral fè yon netwayaj. E li pral fè netwayaj la nan tout nasyon an nèt. Nou konnen gen yon pwovèb ki di konsa ke si nan panye a gen yon pòm oubyen yon zoranj ki pouri, mete l deyò. Se sa k pral fèt. Nou pral rive nan yon kwen. Paske linivè, jan m di nou, planèt lan, li sou de enèji. Enèji de dwati e enèji de mechanste, whatever. Li p ap asepte kòmsi pou nou melanje. Se yon bagay ki pwòp, pur, sa sèlman li pral ye. Gen kèk tan la, se pa mesaj lan nou pa jwenn pou nou chanje kè nou. Nou p ap pale de relijyon la. Nou p ap pale de relijyon paske yo lave sèvo nou avèk relijyon. E se la anpil nan nou nan relijyon n ap rete dèyè. Paske nou fò nan relijyon, paske yo pwograme nou, yo lave sèvo nou, nou fò ladan l. Mwen konnen sa k rele fò nan relijyon. M fè 30 konbyen ane nan relijyon, mwen konn sa k rele nan relijyon. Sa, m konn sa sa l ye. Alò, pa melanje relijyon avèk espirityalite. De bagay diferan. Sa fè lontan, pèp sa, nasyon sa, nou jwenn mesaj. Nou jwenn mesaj de tout ang, de tout kote, de tout andwa. Nou pa ka di ke nou pa t jwenn mesaj lan. Men nou chwazi fè yon lòt chemen. Alò, nan jou k pral rive la yo, linivè a, manman lanati, ou wè n ap pran pòz, nou pa konn sa k rele espirityalite, nou pa konn sa k rele divinite, paske Matrix lan tèlman lave sèvo nou, nou gade yon moun, depi yon moun espirityèl, depi yon moun bagay, se kòmsi se mistik, nou pral konn jòj. Nou pral konn jòj. Paske gon netwayaj ki pral fèt. Nou pral nan yon pozisyon, linivè an, lanati li menm, li pral kwense nou. Li pral mete nou nan yon fason, vle pa vle. Ou wè tout konpòteman, tout vye ideyoloji, tout vye bagay ke nou gen nan tèt nou yo, tout sa ke Matrix lan, sistèm nan pote ban nou yo, ki fè nou awogan, ki fè nou frekan, ki mete nou kòmsi n ap gade youn lòt pa anba, like, kòmsi nou vin etranje, nou vin enemi pwòp parèy nou, nou pral konn jòj. Nou pral konn jòj. E lè sa, li pral fèt, sa k pral fèt lan, l ap fèt tèlman byen, paske se pa lòm k ap fè l, se lanati k pral fè l. Triyaj sa, netwayaj sa, pwòpte sa, li pral fèt. Paske lanati ap vibre sou enèji ki pwòp, lanati pral chwazi moun ki kalifye pou rete yo. Anpil nan nou ap ret dèyè. Ou wè pandan y ap pale nou la, nou tout n ap target siksè, nou tout ap target popilarite, n ap target tout sa sistèm nan ban nou ki siksè, nou accomplishment, whatever, nou known as top sesi sela mondyalman, you know, nou pral konn jòj. Nou pral konn jòj. Anpil nan nou ap ret dèyè, paske vrèman, èt divin ke nou ye an, nou inyore l, nou minimize l, nou dekonekte, nou kite l dèyè, epi nou pran lòt wout. E sesi, nou fè li avèk entansyon nou, se yon chwa nou fè. Se poutèt sa nou pral jije pa rapò avèk chwa nou fè. Nou konn egzakteman sa n ap fè. Tout bagay gon konsekans dèyè l. E nou pral rive nan moman sa kote se sa k pral fèt. Alò kwè m si w vle. Anpil moun ap pale, nou panse yo fou, yo sesi sela. Nou pral wè trè byento, nou tout pral kanpe devan menm balans lan. E n ap jije, n ap jije jisteman. N ap jije nan yon fason ki jis. P ap gen ankenn anyen ki enjis ladan l. Paske li pral baze sou chwa ke nou fè avèk pwòp entansyon nou. Nou konn sa nou te chwazi, nou konn sa k te priyorite pou nou. Nou konnen, paske a chak fwa w fè yon chwa, ou konnen kisa w ap mete de kote e kisa w ap chwazi. Lè nou t ap fè l lan, pou whatever reason nou te chwazi l lan, nou konnen, e linivè pral mete nou nan pozisyon. Nou tout pral toutouni, cheri. Nou tout pral toutouni. Rete pou nou wè, nan jou k ap vini la yo. E se tris, paske mwen wè, sitou nou menm Ayisyen, sitou nou menm Ayisyen, pou nan eta nou vin ye la, nan eta nou fè linivè a wont, nou fè zansèt nou yo wont. Ugh, mon Dieu. Antouka, rete, rete la n ap wè. Rete la n ap wè. Pandan n ap, you know, n ap voye monte sou tout sa k p ap itil nou, nan pa twò lontan, nou pral wè e n ap gen pou n fè fas a konsekans yo. Ankò yon lòt fwa, m te pase la pou m te pataje sa avèk nou, e onè respè, paske se sa sèlman nou merite.